Ok, donk nou pral fè yon kou de rakousi klavye. Ok, rakousi klavye. Donk, presizèman sou Word. Donk, sou Word, donk se rakousi klavye yo, donk se Ctrl A. Donk, Ctrl A pèmèt ou seleksyone tout kontni ki nan dokiman. Ok, donk Ctrl A pèmèt ou seleksyone tout kontni ki gen nan dokiman. N ap eseye tape yon. Ok, sa m panse sa enpòtan. Ok, donk nou pral eseye Ctrl A. Donk Ctrl A, Ctrl A, donk li seleksyone tout tèks lan pou nou. Wè, Ctrl A seleksyone tout tèks lan pou nou. Ok, epi Ctrl B an segon. Ctrl B a mete l an gra, sa nou rele bold la. Donk Ctrl B, li mete l an gra. Donk Ctrl C li menm, w ap kopye tèks lan. Donk tèks lan gentan kopye la, Ctrl C, ok. Ctrl D li menm li pèmèt nou ouvri fenèt font lan pou nou pote modifikasyon sou tèks nou an. Fenèt sa va pèmèt nou pote modifikasyon sou tèks nou seleksyone a. Aprè nou fin pote tout modifikasyon nou, nou di ok, epi modifikasyon an pòte sou li. Ok, answit nou gen Ctrl E, Ctrl E pèmèt nou alinye tèks nou an o milye, donk pèmèt nou santre tèks nou an, Ctrl E, veni Ctrl E, li pèmèt nou santre tèks nou an. Ok, Ctrl F pèmèt nou fè rechèch de yon mo. Ok, pa egzanp, n ap fè rechèch mo è. Nou wè li? È a, yo gentan mete yon ti fon jòn sou li, yo gentan montre nou kote mo è nou an ye. Pèmèt nou jwenn navigasyon de rechèch. Ok, Ctrl G. Donk, Ctrl G pèmèt nou ale nan yon paj espesifik nan dokiman nou an. Donk, si dokiman nou an gen plizyè paj, nou antre nimewo paj lan la, epi nou fè next. Donk, m panse l ap mennen nou nan paj lan dirèkteman. Ctrl H. Donk, Ctrl H pèmèt nou ranplase yon mo pa yon lòt. Nou ta, ok, pa egzanp, nou ta di n ap ranplase è pa a. Ok. Nou wè li, nou ranplase è pa a. Epi nou di replace all. Ok. Ok, nou wè è a gentan ranplase pa a. Ok. Ctrl I pèmèt nou mete an italik. Ctrl I, ok, nou wè. Ctrl I pèmèt nou mete an italik. Ok, Ctrl J pèmèt nou jistifye tèks la. Ctrl J, wè, pèmèt nou jistifye tèks la. Ok, Ctrl K pèmèt nou ensere yon hyperlink. Ctrl K pèmèt nou ensere yon hyperlink. Pèmèt nou retwouve fenèt hyperlink la. Ctrl L pèmèt nou mete agoch. Ok, Ctrl E pou santre. Ctrl L, li alinye tèks lan agoch. Ok, Ctrl M pèmèt nou deplase règ lan, deplase paragraf lan plizyè fwa de la menm fason ke m te peze tab. M ap eseye Ctrl M. Nou wè li? Nou wè règ lan li deplase de 3 a 5 pwen. Nou wè Ctrl M, li deplase de 3 a 5 pwen. Ok? Ctrl N pèmèt nou ensere yon nouvo dokiman. Ok? Ctrl N pèmèt nou ensere yon nouvo dokiman. Ctrl N, nou wè, nou gentan gen yon nouvo dokiman la. Ok? Ctrl O pèmèt nou ouvri yon dokiman ke nou te gentan tape deja. Ctrl P pèmèt nou jwenn fenèt denpresyon oubyen print preview la. Ctrl R pèmèt nou alinye adwat. Ctrl R pèmèt nou alinye adwat. Ctrl S pèmèt nou save dokiman an. Oubyen li pèmèt nou tou fè mizajou sou yon dokiman ki te deja la. Ctrl T, li pèmèt nou deplase règ lan de 5 pwen, wè. Si n ap swiv règ lan, menm jan lè n te fè Ctrl M lan, wè. Wè li. Li deplase l de 3 a 5 pwen pou nou, ok. Li deplase l de 3 a 5 pwen. Ctrl U pèmèt nou soulinye tèks lan. Ctrl U pèmèt nou soulinye tèks lan. Donk, Ctrl V pèmèt nou kole yon tèks ke nou te kopye deja, nou wè, sa te gentan kopye. Ok, Ctrl X pèmèt nou koupe tèks la, tèks la toujou la, li pa disparèt. Pou nou fè Ctrl V la tounen. Ok, Ctrl W mande èske m vle save yon kopi resan tanporèman. Donk, si m di, m ka di wi, m ka di non tou, m ka cancel li tou. Donk, sa pral depan de dezi w. Kontwòl Y pèmèt mwen repete yon aksyon. Donk, aksyon sa m sot fè an la, li pèmèt mwen repete l. Kontwòl Z pèmèt mwen anile yon aksyon. Ok. Kontwòl Y pou m retounen l. Kontwòl Z pou m anile l. Kontwòl Y pou m repete l. Kontwòl Z pou m anile aksyon. Se la, se sa nou rele undo, redo. Donk, se tout pou jodi. Donk, abòne pou plis videyo.